Si nou vle joure paske majorite nan nou nou son fanatik tèt fè mal menn. Mwen sa m di nou an nou son fanatik ti tèt. A vle di bagay la mèt devan nou nou pap nou jis nou still ap goumen avè l. Nou still ap goumen avè l. Majorite nan wè tout wè nou tout k ap fè sa a. Majorite nan nou se ti fanatik nou ye. Nou potko janm fanatik Wendyy. E pa vre baz, lis la pa okenn long granmoun. Pa gen lis bro, pa gen lis pou long. Te janm gen lis? Tout rès rapè yo aprè Fantom yo vini DG. Majorite nan nou kap pale de Wendyy de sesi de sela granmoun, nou youn nan pat janm fanatik Wendyy non mesye. Avan e la nou fanatik Wendyy wi. Pandan Wendyy malad la nou fanatik li wi. Nou pat janm fanatik Wendyy non. Nou pral goumen, nou pral tire wòch. Nou nan majorite nan nou la e kounye la nou fanatik Wendyy. Nou pat janm fanatik Wendyy non mesye. E m di nou sa, pa gon rapè, pa gon rapè non ki konn ekri pase Fantom. Bon si w ranse, bon wè, pa kite Fantom foure tèt li nan konpa, tonnè kraze m.